Gad kot pran nèg sa yo sou lanmè, men se nèg vilaj k ap jete yo. Èske w konprann sa m vle di w la? Gad kòt pran yo sou lanmè. Konprann? Nèg sa yo w ap gade la bon lò. Konprann? Nèg sa yo k ap bay pwoblèm nan, konprann? Ou konnen m p ap lage gwoup mwen an. Gen ti enfòmasyon yo fèk pran nèg sa yo la, ok. Bon bagay. Tout moun ki panse operasyon an p ap fèt, l ap fèt. Èske w konprann? Fò twazyèm nan, konprann? Fò twazyèm nan gen lapè l, ok. Nan Vilaj de Dye la e toutalè. Men avan, fò m di e fò m di zanmi sa, pa gen pwoblèm, n ap gentan vin sou kesyon sa. Vilaj de Dye. Yo te bay 72 zè pou ke moun ki kòrèk anndan vilaj la kite vilaj la. Yè, mwen te pale avèk anpil moun ki nan vilaj yo. Gen moun ki kòmanse soti, men gen moun ki pa ka soti. Moun ki pa ka soti sa yo, kisa nou pral fè avè yo? Paske se de moun ki vle soti, se de moun ki sitiyasyon difisil pou yo anndan an, men yo di fò yo fè yon jan kanmenm pou yo soti. Ò, mesye, anpil nèg pa vle kite nèg sa yo soti. Oke? Li pa vle, yo pa vle moun yo soti. Operasyon lapolis pral mennen an, oubyen entèvansyon leta ap fè nan vilaj la, li kuit deja. Ilèsivrè, jodi a, genyen yon machin, se yon pikòp, lapolis arete nan zòn nan. Men se yon nèg ki genyen ki fè gwo enpridans tou. Nan sa vilaj ye jodi a, pou gen yon nèg ki pran yon machin ou pral fè zòn sa a. Lapolis te entèsepte machin nan. Erezman pou okipan machin sa a, efektivman se yon randevou l te genyen avèk yon garajis pou ke l t al ranje yon bagay nan machin li. Lè yo gade kontak telefòn yo, yo gade lyen moun yo, yo wè ke se te kesyon garaj ki t ap regle vre. Lapolis lan gentan fen prè deja. Bandi yo, bò kote pa yo menm yo di yo pare tou. Men pandan yo pare, kòmanse gen sa yo rele defeksyon. Ti Lapli di ke gen plizyè moun ki sou lòt kote vin bay bakòp. E yo pale de plizyè zam ke yo gen. Efektivman genyen demann ki te fèt nan dotre baz, men lòt nèg yo di yo pa ka vini, yo pap ka vini paske yo pa vle viktim. Kout telefòn bay vre pou nèg jwenn ranfò paske jodi an la nèg vilaj pa ka soti avèk zam, menm si l vle soti l pa ka soti avèk zam. E leta poko janm rive detèmine efektivman kisa l pral fè anndan vilaj. Nou ka remake genyen de materyèl, m wè yon bouldozè ke nèg yo ap prepare ki pou desann al nan vilaj. Èske y ap kraze tout Vilaj de Dye a? Èske y ap antre pou deloje bandi e pèmèt moun yo retounen? Leta pa defini estrateji l. Men kisa k eksplike 12 è bay e jodi a ankò poko gen operasyon ki mennen nan zòn sa a. Minis jistis lan mete on nòt deyò pou l di ministè jistis ak sekirite piblik pran ak de ekspirasyon delè 72 è a ke CSPN nan te deside atravè on kominike Minis jistis lan te rann piblik e yon mesaj ke l te voye bay moun k ap viv nan Vilaj de Dye yo. Li te ba yo lè sa a pou l te pèmèt ke otorite yo kapab yo menm. antre e deloje bandi yo. Gen de moun ki di ke Leta a li pè. Yo te di 72 è, 72 è a pase deja. W ap dakò, lè yo bay 72 è a, kounye a ou pa ta ka imajine e panse 72 è annik fini pou Leta oubyen lapolis debake. Yo gen estrateji pa yo. Nan sans sa, Ministè Sante Piblik ak Sekirite Piblik espere e kwè ke sitwayen ki panse yo onèt, y ap fè yon jan pou yo libere espas la. Sa ki vle di ke otorite piblik yo, a nenpòt ki moman, nenpòt lè, ka entèveni anndan vilaj la pou l deloje malfra sa yo ki pa sispann simen dèy nan fanmi ayisyèn nan. A bon entendeur, salut, Lucmane Delille, minis jistis ak sekirite piblik. Èske menm kote 72 è a Leta dwe anvayi? M pa konn ki estrateji nèg yo mete an plas, m pa konn sa y ap regle, men yo menm bò kote pa yo, yo sanse di yo pare. Nou pran desizyon isi a pou n pa bay espas avèk de nèg ki gen zam. Nou klè sou sa, n fòmèl. Men, mwen, m ta renmen mande Leta a, m ta renmen di Leta a, Leta, moun yo, jodi an, nèg ka zam pran yo an otaj. Yo pa ka soti. Nèg ak zam pran yo an otaj, yo pa ka soti. Èske w ap antre pou fè operasyon kanmenm, sa ka la ka wè l? Oubyen w ap bay on lòt delè ankò, ou pa bezwen bay delè. Kèlkeswa lè w bay la, nèg ak zam yo p ap kite moun yo soti. Èske n pral konte plizyè kadav? Bon, nou konte plizyè kadav deja. Kit lapolis antre ap genyen domaj kolatero. Kit lapolis pa antre, bandi ap toujou fè yon jan. Bandi ap toujou bay pwoblèm nan zòn nan. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou w ap manje l ap manje w. Animal nan mal nèt, ou pa ka fè wout pa bwa. Paske on ti gwoup moun anndan Vilaj de Dye, a zam nan men yo, pa ka anpeche 50 pousan nan popilasyon an pa ka fonksyone. Oubyen pa ka fonksyone byen. Paske lè zòn sa bloke, se 5 depateman ki an difikilte. Sidès, Sid, Nip, Grandans, yon gwo mòso nan Lwès, rejyon dè Palm, ki gen ladan l Gresye, Lewogàn, Tigwav, Gran Gwav. Men si n ap pran l tout zòn nan nèt, w ap pran Kafou, 2 gwo awondisman, Kafou avèk Lewogàn. Men nou pa ka kenbe konsa ankò. Kafou se yon gwo mòso, Mèje, Mèje Gresye, Lewogàn, Tigwav, Gran Gwav. Fòk gon bagay ki fèt. Mesye yo di yo menm yo pare. Pare pou fè kisa? Pou vin goumen? E pa vre. E pa vre. Antouka, mwen menm mwen kontinye mande anpil moun ki nan zòn nan, si w gen posiblite pou soti, soti. Paske Leta a p ap fè bak. Pou sa m wè, pou sa m tande, Leta a p ap fè bak. E l pa ka fè bak. Òganizasyon k ap brase lajan pou montre ke y anvi defann moun, si te gen yon Leta serye, gen menm de nèg ki swadizan nan òganizasyon k ap defann dwa moun ki te dwe dèyè bawo deja. Yo pa dèyè bawo, yo gon fasilite pou y ap pale. E moun sa yo gen plis pase 1 an depi y ap soufri sou kesyon zòn vilaj sa. Paske zòn vilaj la, se pa kòm ta di w vilaj la bay pwoblèm sèlman. Sa vle di nèg ki di y ap defann dwa moun oubyen k ap monte de òganizasyon pou fè lajan sou do moun, mesye poze. Se paske lansyen komisè di gouvèneman Ocnam Clamé Daméus swa te pran presyon oubyen te tande de moun ki ap ba l pawòl ki fè ke gen de nèg nan òganizasyon dwa moun ki nan lari toujou. Se paske se yon peyi tèt anba jisteman. Se paske gen yon bann moun tèt anba anndan peyi a ki fè ke nou ka gen nenpòt moun kòm pwotektè di sitwayen. Boukante lapawòl. Paske lè nèg a di l se pwotektè di sitwayen, men sa pa anpeche ke te gen de peryòd li te konn fè tout kalite lòbèy, tout kalite dezòd. Kòm se yon peyi lòbèy, se yon peyi dezòd, n aksepte tout bagay. Men l pa ka kontinye konsa. Nou pral pale yon sijè ke m fini a sa wi. Men moun k anndan yo, mwen konn sa n ap sibi. M konn sa n ap pran. Anpil moun di ke yo oblije kite vilaj la san yo pa genyen, yo oblije kite avèk rad sou kò yo. Si Leta pran de mezi, pran de responsablite l pou l rezoud pwoblèm nan, Paske pwoblèm sa l konsène tout moun e on gwo mòso anndan peyi a, le grand sud, cette histoire de village de Dieu et autres. Nou pral pale on sijè ki ekstrèmeman enpòtan la avèk agwonòm Pierre Brière ki deja an liy ansanm avèk nou, piske jodi a la nou nan on sitiyasyon difisil. Prezidan an di ka gen famin, ka gen pwoblèm manje anndan peyi a. Agwonòm Brière se yon nèg ki konn latè, se yon nèg ki konnen sa pou l fè pou ke manje ka rive vin jwenn nou tout bon vre, kisa yo ka fè avèk latè pou pèmèt ke plis moun manje. Enben, avèk agwonòm Brière aswè a, ke anpil moun nan depatman Sid peyi a, anpil lòt rejyon anndan peyi a konnen, avè l nou pral fè yon ti pale pou yon 15 minit sou kesyon manje. Agwo, bonswa, kouman w ye? Mwen kontan resevwa w nan emisyon Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Bonswa, Henry. Mwen byen kontan, se yon onè pou mwen ke m ap pase nan emisyon an. Agwonòm Pierre Brière, nan yon ti tan tou kout, prezante tèt ou. Kiyès ou ye? Ebyen, mwen menm mwen se yon agwonòm ki kwè ke Ayiti se yon peyi ki rich, l ap rete rich etènèlman e l ap vin pi rich amezi ke lasyans ap devlope. Sa vle di, amezi ke lasyans ap amelyore randman materyèl ke limanite ap itilize, sitou materyèl ki pa sipèfli, men ki vital pou egzistans limanite. Pou n regle koze sa a, nou itilize lè syans fizik e byolojik pou n kapab montre de fason endiskitab resous inepwizab ke peyi Dayiti genyen. Nou pa sèvi avèk emosyon, nou pa sèvi avèk fritab, nou sèvi avèk dè fè evidan, verifyab pa tous an tan reyèl. Pa egzanp, si n ap gade, nou wè Ayiti, nou te konpare l avèk Lalmay, pa egzanp, paske yo di Lalmay se peyi ki pi konpetitif an Ewòp, nou wè Ayiti pi rich ke Lalmay an enèji solè. Laprèv, sè ke Lalmay genyen nèj, li fè frèt, Ayiti pa fè frèt. Se ki vle di, Lalmay bezwen enèji pou l konbat nèj, li pa genyen. Ayiti pa bezwen enèji pou l konbat nèj, li genyen. Avèk enèji sa a Ayiti genyen an, li nan yon sèk vètye. Li gen de opòtinite ki pèmèt, ki ba l de avantaj sou yon bann lòt domèn. Tandiske Lalmay, si l vle rezoud yon pwoblèm ki se pwoblèm enèji a, solisyon an pral ba l de lòt pwoblèm ankò. Se sa yo rele yon sèk visye. Nan sans sa a, èske Ayiti li menm kapab vann Lalmay enèji solè? Byen si, se sa k fè nou di nou pale de bagay ki endiskitab e ki verifyab pa tous. Ayiti ap nè ke fè enèji solè la tounen kouran, kouran avèk dlo lanmè, li fè idwojèn, li voye vann Lalmay. Alò, se pa yon bagay ke n ap panse, men se yon bagay k ap fèt aktyèlman an Giyàn, Ayiti, an Giyàn, Lafrans ap pwodui enèji solè epi li fè Egzakteman sa n ap di la a. Se sa. Li pwodui idwojèn. Se sa. Kounye a, nou, kesyon kowonaviris lan montre yon fòm oubyen yon sòt degoyism ki genyen lakay de, lakay, anfen, kay sètèn nasyon, de pèp. Pa egzanp, jodi a, gen de manje ki te konn soti an Repiblik Dominikèn ki pa rantre vin jwenn nou. Chak moun kounye a, nan nivo pa yo, ap eseye jere peyi yo. Jodi an, piske nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil, selon ou menm, ki ta meyè fòmil pou ke nou ta kòmanse aplike yon bon jan politik de pwodiksyon agrikòl ki pou ta pèmèt ke nou pa oblije konte sou dotre nasyon, dotre peyi pou ke se yo k ap voye manje pou nou? Èske jodi an, ou santi gen yon plan ki te ka met an plas e kòman n te ka fè l? Pou ke Ayisyen an ka retounen ankò vè lagrikilti pou pèmèt ke nou rive jwenn yon sètèn endepandans de lòt peyi yo an se ki a trè avèk pwodui agrikòl. Ok, mèsi. Pa genyen 2 fòmil. Se yon sèl ki genyen. Pou yon rezon byen senp. Alo? N ap koute w Agwo. Wi, pou rezon, pou rezon byen senp, n ap, si nou pran 12 milyon Ayisyen ki genyen, nou vle bay chak Ayisyen bwè yon koka chak jou, sa fè 2,19 milya dola ameriken. Bidjè peyi a se 1,72 milya dola. Sa vle di, bidjè peyi a pa ka bay chak Ayisyen yon koka. Sèl fòmil ki gen pou bay tout Ayisyen manje pou tout tan, il fo ke tout Ayisyen patisipe nan manje ke l ap manje a. Sa patisipasyon sa vle di, plante yon fwa pou n rekòlte tout tan. Plante yon sèl fwa pou w kapab rekòlte tout tan. Pa egzanp, bidjè peyi a pa ka bay chak Ayisyen yon koka, sepandan, si chak Ayisyen plante yon pye tamaren, l ap ba l ekivalan menm kontenans de yon koka a 500 mililit, 30 koka chak jou pandan plis ke 100 tan. Yon sèl pye tamaren an. Si w vle verifye sa, voye al gade devan primati la, kot devan vila dakèy, w ap wè kisa sa ye lè yon pye tamaren ap donnen. Si nou bezwen bay chak Ayisyen manje, fòk chak Ayisyen patisipe nan manje ke l ap manje a. Plante yon fwa pou n rekòlte tout tan. Nou pral rive nan yon sitiyasyon kote ou pral gade èske gen manje si pa gen manje. Depi tout kloti peyi a, w ap pase toupatou ou wè tout kloti peyi a, tout tonèl peyi a kouvri avèk lyann panye. Lyann panye a se 30 pousan pwoteyin, diri se 8 pousan pwoteyin, mayi se 10 pousan, pitimi 12 pousan, ble 13 pousan. Sa vle di se konbinezon lyann panye sa a ki pral ba ou avèk diri a, se li menm ki pwoteyin nan ki pral bay manje pou moun manje avèk diri a, konbinezon an. Lann panye pa, lann panye pa egzanp, èske gon, gon, gon teren, gon zòn ou ka plante l? Ki kondisyon e teren an pou ke ou ka mete lann panye ladan l? Ebyen, an agwonomi sa fèt yon sèl jan, ou mete egzakteman sa w wè k pouse nan zòn nan deja. Pa egzanp, nan tout Pòtoprens, vire monte desann, w ap wè tout Pòtoprens nèt gen lyann panye. N ap mete yon bagay ki la deja, ke nou ka rekòlte chak jou e k ap ba ou 80, 100 ane ap pwodui san pwoblèm. Lè w gen lyann panye, ou gen manje tout moun, bèf, kabrit, kochon, paske gen 2 tip de bèt an agwonomi, gen sa k gen 4 pòch nan lestomak yo, gen sa k gen yon sèl pòch la. mouton, kabrit avèk bèf, y ap manje tèt kann nan san pwoblèm, pay kann nan san pwoblèm. Men pou yon bèt tankou kochon, li menm li p ap manje plis ke 12 pousan de fib. Alò, lè se vyann manno gen, ou gen manje kochon, ou gen manje pou moun, ou gen manje pou poul, ou gen pou kabrit, ou gen pou kochon, ou gen pou lapen. Lapen an se yon bagay trè enteresan, ou gen pake lapen an kote ou bay vyann panye a sèlman, li pa gen okenn pwoblèm. Ap raple ke avèk 24 lapen sèlman, an 60 an, lapen rive pwodui 10 milya lapen. Reprann ankò mwen, Agwo. An 60 an, 67 an, Thomas Austin pran 24 lapen k sòti ann Angletè, li lage ann Ostrali, an 60 an, an 67 an, li rive pwodui 10 milya lapen. Se pa pye m ki glise, se lapen se yon bèt ki trè, trè pwolifik. Se si ke se pa egzakteman menm bagay la ke n ap repwodui, men yon manman lapen k pa sove sis pitit, se pa yon bòn mè. Nou gen manje pou lapen, sa vle di nou gen anpil vyann, paske ann agwonomi, pwodiksyon animal la, se 80 pousan se manje. Depi w gen manje a, ou gen pwodiksyon animal. Plante yon fwa pou n rekòlte tout tan, n ap plante tout sa n ap plante yon fwa, epi n ap ka rekòlte l tout tan tankou ki se felobyòm pou n bay lapen, kabrit, bèf etsetera. Belen, benzoliv. Se sou prensip sa a ke n ap avanse pou n kapab asire n ke yon bon pati nan manje ke n ap manje a, nou pa bezwen plante, replante, replante. Pa egzanp, w ap konprann trè senp, Si chak Ayisyen plante 5 pye zanmann, l ap ban nou, e zanmann nan konsome nou sou 2 zan, l ap ban nou egzakteman 7 milyon tòn konpòs. 21 milyon tòn byomas, men an di 7 milyon tòn konpòs. Ki se 140 fwa plis konpòs ke 50 mil tòn angrè ke leta pwòp fin kado chak ane, angrè ki pral gate tè a, paske konpòs la se yon lòt koze ke l ye. Men, Agwonòm Brière, ban m poze w kesyon sa. Ki sa k eksplike selon ou menm Ayisyen vin pa enterese nan kesyon pwodiksyon agrikòl, Ayisyen vin pa enterese nan plante ankò? Ki sa k eksplike sa? Bon, mwen menm sèl bagay mwen asire m ke mwen, sa ke nan agrikilti, depi se yon bagay ki gen rapò avèk imen, se rantabilite a ki enpòtan. Il suffit ke nou dakò, aktivite a rantab, se fini. Mwen sa m ap pale la, se yon bagay kote nèg la chita l kwaze pye li, li te plante l yon, li rekòlte l toutan. Paske sa pou n konprann an, se ke si n bay chak Ayisyen manje yon sèl grenn ze, n ap bezwen 7 milya 380 ze. W ap pèdi ond, Agwo, w ap pèdi ond, w ap pèdi ond.